Ou pral fè? Wi, wi, wi. E mwen wi. Ou pot bagay la pou mwen, monchè, ou se moun ou ye. Wi, m pot manje a pou ou, wi. Ki manje sa? Manje w te ban m manje. Ki te bay sa devan mwen? Ou wè moun tankou m k ap manje vye manje nan men nou? Men se manje a ou te mande m wi. Non, mwen pa konnen mwen se ki manje. M voye lajan ba ou, ou resevwa lajan pou vin jwenn mwen lakay la, w ap pale m de manje. Mwen menm. Pa betize avè m. Ah ah. M bay pè Lanbè lajan ba ou, Lanbè di m ou pran lajan, w ap vin jwenn mwen pita. Mwen menm. Sa ki la? Oh. Sa ki la? Fè frekan avè m machè. E pa de pale vwazen an pa pale la non, m pote manje a ba li, li di m konsa wi e pa manje sa li te bezwen. M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen, m voye lajan ba ou, ou pran lajan an, ou pran lajan an, ou dwe vin jwenn mwen andedan kay la. Ou dwe vin jwenn mwen andedan kay la. Voye lajan ba ou? Mwen menm. Ki lajan sa? Mwen m ba ou chofè lajan non, ki lajan l ap pale m la? Mwen m pa konn afè sa non mwen menm. Mwen premye 200 dola, ou pran l, m voye la 20 dola ameriken, ou pran l. Plis m ba w yon lòt 600 dola ameriken, ou pran l, kounye a w vin fè je chèch, w ap vin pote espageti ban mwen, m ta pou fann figi w ak Men on sèl fwa wi m te pale avè w. Fann figi w. M pale avè w ankò. Sa k pase la menm? E lè w te mande m manje a m te pale avè w wi. E Lanbè m bay lajan ou fout pran lajan nan men Lanbè. Mwen menm. E pa Lanbè! Men, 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 ou di, men, men, men. Lanbè, Lanbè, vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen Lanbè. Sa k genyen? Lanbè! Èske m pa t ba w lajan bay manmzèl, manmzèl pran lajan? Efektivman, ou ban m kòb, m bay dam nan. Mwen menm mon konpè? M ba li, wi m ba ou l. Oh! Wi m ba w kòb la. Men li. M ba w kòb la. Men li. M ba w kòb la. DG wè, manti kaba. Men li. M ba w lajan. Lè m te vin kote w lakay ou a, m chita avè w nan kote w gon kawotchou a. M ba w kòb la. Oh oh. Ou wè li? Devan Bondye, mon konpè ban m lajan. Je chèch, fè la. Je chèch. Je chèch. Ou wè moun sa yo, se moun m respekte yo. Pa gen pwoblèm. Gason fanm sa yo. Se moun m pè yo. Ban m di w. Gason fanm se moun m pè. M ba w kòb la. E tout tan nou gen ansanm. Ou pa bezwen sèmante, ou pa bezwen kriye. M konn tout sa w ka fè, tout sa w pa ka fè. Oke? Ou pa bezwen nan sèmante ni kriye pou okenn moun. Pè Lanbè di l te pran kòb nan men mesye a pou l te ba ou. Ebyen m konprann konplo a. Mesye konbyen kòb li ye? 600 dola ameriken a 1000 goud epi plis 20 dola oba. Efektivman. Sa di ou te ba madanm mwen kòb sa yo nan men ou m bay Lanbè l. Wi. M bay Lanbè lajan pou t ale. Wi, pou t ale. Li resevwa lajan, li resevwa. Ou bay Lanbè. Wi, resevwa lajan. Ou bay madanm mwen kòb la nan men. Mwen di w li resevwa lajan nan men mwen. Lè m bay Lanbè, lè m bay Lanbè lajan, fi a pase la, fi a di m konsa, wi, m ap al pote, m ap al pote bay la ba ou. Se sa w te di m, je chèch. Si m pa t bay kòb, moun ka fè tou sa. Cheri, fò m ale, ou panse lè a kòmanse rive, sa w panse? Bon, lè m sou feeling mwen lè w deside a deja. Ah bebe, n ap gentan pou fè tout bagay sa yo. Eben, ann tou al pran kòb la nan kay la. Eben ok bebe, ann ale. Dakò, ou travay pou sa. Ok, mèsi cheri. Ay. Yo! Yo, gade mwen. Ou laptop papa. E pa, pa, pa. Ou fè, ou fè. Ou pa fè bagay, mouche. Mouche, mouche. Ou fè bon la. Ou fè bon la. Este m sou cheri. Yeah. Lang pwès! Kòm madanm mwen te gentan di m l ap pot manje a vin la sa fè m pa gen pwoblèm avè l. M bay, m bay E mwen k ba l aksè pou manje a ba ou. Apa nou lajan anndan n ap manje lajan anndan n ap vin pote Pa gen pwoblèm. Espageti chèch ban mwen. M te ou wè figi m se nan espageti chèch. Jodi a jedi frè m. Dimanch apremidi m ap pot kòb ou ba ou. Se moun sa yo lè w wè yo se retire kòb ba yo pase. M ap pot kòb ou ba ou dimanch apremidi. Pote l ban mwen. Mon konpè Lobè mèsi anpil. Je nou chèch konpè. Malandren. Je nou chèch. Pran yo, pran yo pou mwen, pran yo pou mwen. Sot desann bòt sa. Epi ranmase, ranmase bay la ou manje atè a. E pa se ba yo pou. E pa ranmase manje a ou manje atè a. Kochon mawon. Ay pran l pou manje. Ah, monchè. Chyen konn manje atè. Ah, monchè. Se espageti menm yo ta ba w boure, yo pa wè vant w laj, laj vant tòti. Vant w laj, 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 laj vant tòti. Bon nan nan mouda w lanbè. Kòb la nan men yo m di w. M bay dam nan kòb la. Vòlè yo ye. Kon kwa, si m pa t ba l kòb la, kon kwa li t ap janm di w li pe vini? Li pran jwe l fout tèt atè l pa ka pale. Oh. Tèt atè. Pa okipe bouden an. Li bouden l piten. M ale tande. M ale. Wè si dimanch ou pa pot kòb la ban mwen, m a pot anba vant ou bay pran l. Epi se ou pou sèvi m zòrye. L ap rele anba men pou lòb w ap koute. Mwen menm ki di w sa, pè kòlòk di w sa w ap tande koze. Epi sa k ap tonbe m fò pare bouchon pou bwè yo. Kote pou n ta ale, n al pase yon bèl ti moman. Wi, l ap bon pou nou. Gade yon bèl ti moman. Ann pran ti kanpe la. M pa vle ba w foto konsa. Gade sa tou, kote n ap fè la menm? An, n ap sòti bebe. Talè cheri, telefòn m ap sone. Ou wè kiyès k ap rele m la? W ap pale avè l? Sa m pral di avè l? Pa mari m pral pale avè l. E bebe? Sa m pral di avè l? Li pa rele m. Ah, ou kite l. Ah, sa l gen nan kò m la? Telefòn ap sone m ankò. Nou pap ka fè pil tan kanpe la non cheri pitit. L ap pase, ann al yon kote, ann al yon kote. Nou pap ka. Ebyen ok bebe nou prale. Bonsoir. Oh salut. Ey, m ba l la bèl silvouplè. M ba l silvouplè. Ou mèt vini, ou mèt vini, ou pa bezwen sot nan solèy la, ou mèt vini. Ou anfòm? Ok. E kote ou prale la menm? M pa fè anyen lakay la, m jis anvi sòti, m anvi mache epi. Ok. Solèy la cho anpil, m pa rete kwè w ap mache nan solèy konsa. M pa anvi pou solèy la fin fè koulè a ale nèt non. Non, koulè pa prale paske l natirèl. Ok, ok. Sa k pase menm? Ou konnen ke m te gen objektif ke m te kapab posede w, men pou m te posede w, fòk m te gen mwayen ekonomik, se sa ke w te mande m. Wi. M te di w sa vrèman, men menm mwen chanje non. Jan w te konn abiye pa rapò ak avan. Men sa k pou fè m mache a, m poko wè l. Men m p ap ba w manti cheri. Ou konn sa k pral gen la? Sa k pral genyen an, men ou mèt poze w cheri. Regardez. Waw. Te di fòk mwen gen yon. Te di sa. Pa mal. Ou sonje m te di w yon bagay? Kisa l te? M te di w konsa, pou gen kòb a 83, 84, fanm nan lanmou. Ebyen m tou gen yon wi cheri. Kounya la m ap ba w 5 segond. 1, 2, 3, 4, 5. Cheri koute. Fanm nan lanmou. Waw, mèsi. M ka fè yon ti. Non, pa mentnan. Enben ok, pa gen pwoblèm. Salut madame. Bonsoir. Kòman w ye? Mwen anfòm wi. Ou anfòm? Mwen wi, gras a Dye. Bon, pou byen fre, byen pretansyez konsa cheri, pou ap mache ak yon timoun konsa kenbe nan men w. Men koz m wè w sou wout ou la, men m pa rete kwè sa ap yon pwoblèm pou ou, si toutfwa ke m ta al nan yon ti klèb ansanm avè w ki fèk konstwi anba a la. Ok, pa gen pwoblèm, men èske m ap ka gen aksè pou m rele zanmi m nan vin avè m paske l p ap fè anyen? Wi, m rete kwè se distrè n ap distrè nou ansanm, m pa rete kwè sa se yon pwoblèm li ye. Ebyen, li pa yon pwoblèm non, èske w ap fè wout la ansanm avè m? Dakò, oken pwoblèm. Men, atansyon, m gen yon zanmi m, m kapab di konsa nou toujou ansanm nan tout sa ke n ap fè. Èske sa ap yon pwoblèm si toutfwa ke m ta, li ta akonpanye m, oudimwens li ta, m ta kòl li ta vin jwenn mwen? Oken pwoblèm. Ok, m ap gen dizon ansanm avè l, l ap vin jwenn mwen epi menm kote ke nou ye nan ba. Ok, dakò. Pa gen pwoblèm. Ou pral sove sa? M pral sove l. Ou oblije al sove l vre wi paske pou labou l t ap manje dèyè avèk ni manman l ni papa li, sa yo se yon boul mikwòb yo ye. Ou konn sa m ap di w la? Ebyen l p ap manje l ankò cheri. Ya paske li fò fò e fò yon ti jan ekate paske li fè tout enfeksyon yo ou konnen k genyen an paske moun sa yo se pa moun ki te nan pwòpte. M ap mennen l kay doktè. W ap mennen l kay doktè? Ya e ti nyès mwen li ye, e san m li ye m pa ka kite l nan lari. Enben dakò. Kon pandan w pran l lan, kontwole l byen pou fanmi li paske li ka yon moun demen. Ebyen ok. Ou konprann? Dakò. E ban m 2 minit, fon ti kite l la, ban m 2 minit silvouplè, 2 minit silteplè. M ba l ou, vin ba l ou. Eskize mwen paske m wè w paske m pa t ap re, m pa t ap di w sa m ap di w la poutèt ti demwazèl la paske men ou enterese m anpil wi. E vre? Waw! M santi m fyè jodi a pou m wè mwen menm ansanm avè w chita sou menm tab n ap bwè. M te pale w deja. M te di w, ou gen lajan, ou gen fanm nan. Ou pa t gen lajan tou, ou pa t ap gen fanm nan, fanm nan pa t ap ka chita la avè w. Waw! M te gen 2 rèv m te bezwen reyisi nan vi m. Ki rèv? Premye a, se pou m genyen lajan, sa yo rele money an. Dezyèm nan, se pou m gen w nan vi m. pou m fè tout sa m vle. Jan m wè w la, w mèt mete m nan vitrin. Sensèman. Waw, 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 waw. Cheri, m p ap ba w manti, m felisite w anpil. Poukisa? Ou bèl, stil ou ale avè w. Waw, ou gon jan lè m fin pale ansanm avè w tou dènyèman an, lè w vire a, ou gon jan w ale, waw, yon fason diferan. Mwen enterese mwen a di trè byento la. E m oblije gentan di w sa paske m pa ret anpil jou an Ayiti pou m pati, pou m vwayaje aletranje. Ebyen, w ap ban m nimewo w n a pale. Ebyen, ok. Oubyen ban m met pa m nan pou ou. Non, telefòn mwen nan valiz mwen paske yo di moun pa mache ak telefòn isit, yo ka tire w, ou pa gen pa w la. Ok, m ap ba w nimewo m men a kondisyon ou gen kòb. Paske m pa mache san sa. Yon si ti jèn ameriken k ap pale avè w la w ap mande m si m gen kòb cheri. Telefòn ou pa sou ou? Non, telefòn ou pa sou mwen, e sa fè m te di ban m met nimewo a pou ou. Ok. Wè sa nan prale dwat cheri. Baby, konn ki chante ke m ta anvi chante pou ou la? Ki chante? Waw! I love you, I love you, I love you. Cheri mwen konn sa ou vle. I love you. Waw, kòman w wè vokal la baby? Cheri, sa gen yon pede kraze telefòn mwen an konsa. Eskize wi, ankò banm gade si m wè m gen 4 la. Oh ah.